Ey, timoun, kòman nou ye? Ban m esplike nou istwa on pye papay ke m gen lakay mwen. Mwen menm ansanm avèk manman m ki fin manje on papay. S on zanmi ki fè l kado papay la, nou manje papay. Lè nou fin manje papay la, men manman m ansanm avè m, nou pa pwofesyonèl nan domèn kisa e fè jaden, agwonòm, nou pa agwonòm. Men aprè ke nou fin manje papay la, manman m wè papay la tèlman bèl, li gwo, li di li ta renmen gen papay sa, li ta renmen remanje menm papay sa ankò. Ebyen, kisa w konnen nou fè? Nou fin, nou, anvan ke nou manje, nou tranche papay la, nou pran yon kouto, nou retire tout grenn ki nan papay la. Epi, nou manje papay la, nou pran grenn papay sa yo ki te anndan papay la, nou mete l nan solèy, nou seche l. Aprè ke nou fin seche grenn papay sa, ebyen, nou ale, nou pran pikwa nou, nou fouye tè a, nou fè, nou simen l, nou fè yon semans. Chak maten, a 6 è di maten, nou leve, nou wouze papay sa, epi chak swa nan lè 6 è di swa avan nou dòmi, nou asire nou ke jaden semans papay la dòmi byen fre. Ebyen, apre kèlke tan, papay sa a, li vin rive nan yon wotè, nou wè fòk nou plante papay yo. Nou pran papay yo, epi nou plante yo. Nou vin plante papay la, nou plante plizyè pye papay. Ebyen, pami pye papay sa yo, gen anviwon 3 pye papay ki sove. E paske te gen plizyè, men moun lage bèt nan jaden papay la, yo manje l, yo kraze jaden an, sa vin rann kont ke nou pa sove anpil nan papay la. Men, pami 3 pye papay sa yo, mi gen youn ladan yo ke nou sove, e kòmsi yon grenn papay sa ke nou manje a, yon sèl pye ke nou sove a, li bon anpil. Poukisa m fè videyo sa? M pral montre nou enpòtans plante genyen ladan l. Ou wè pye papay sa ke w ap gade la, mwen fè moun kado ladan l. Mwen fè legim ladan l, e gen ladan l tou ki te mi deja ke nou manje. Men m vle fè videyo sa pou m montre nou enpòtans plante. Ou pa blije, ou pa oblije yon agwonòm, ou pa oblije yon pwofesyonèl nan domèn nan pou fè jaden. M ap di nou, anpil nan nou, wè si nou tout fè menm jan avè m, lè nou fin manje yon papay, yon seriz, yon melon, yon bagay kèlkonk, nou pran grenn sa ke nou simen l, ebyen nou wè Ayiti ke nou reve a. Ap gen plis travay, ap gen plis aktivite, e nou menm nou kapab kreye san ke nou tout pa oblije chita ap tann djòb biwo pou nou fè. Ebyen m konseye nou, plante. Ou wè si m plante yon pye papay konsa, ou plante yon pye papay. Nou chak gen yon jaden papay konsa lakay nou, nou p ap oblije al nan mache pou n ap achte yon grenn papay 50 dola. Nou p ap, e gen papay w ap peye plis ke 50 dola menm, sitou si w ta nan kapital peyi a. Ou wè, m ankouraje nou plante, plante, plante. E si nou al gade sou chèn YouTube sa ke nou ap gade a, Vision d'Haïti, n ap wè yon videyo m fè sou yon pye melon ke m te fin manje. Yon melon, epi m pran grenn nan, mwen simen l nan kwen kay lakay mwen, mwen sove yon sèl pye melon. E pami sèl pye melon an, mwen jwenn plis ke 10 melon ladan l. Al sou chèn YouTube Vision d'Haïti a, n ap wè kalite mèvèy yon pye melon fè. E sa k fè mwen ankouraje nou pataje videyo sa pou nou fè pwodiksyon, pou nou fè pwomosyon pou pwodiksyon nasyonal la. An nou plante, an nou plante. Si m plante, w plante, gen bagay nou p ap bezwen tann se leta, gen bagay nou p ap bezwen nan grangou menm jan ankò. M ankouraje nou plante pou nou kapab rekòlte. Si w pa plante, kòman w fè w ap rekòlte? E pa tout bagay ke yon moun ap ka fè w kado toutan. Ou menm fòk ou kreye. Ou menm, sa ka rive w pa plante papay la. Si se melon w ka plante, si se seriz la w ka plante, sa w ka plante a, m ankouraje nou, an nou fè jaden, an nou repwodui, an nou, se vre lapli manke tonbe, men m bote dlo, m wouze l, m bote dlo, mwen wouze l. Ebyen, jodi a mwen menm avèk manman m, nou kapab gen papay sa ke nou manje. E nou menm fè moun kado ladan l, oke? Nou fè moun kado ladan l. Mwen ankouraje nou plante, pataje videyo sa, menm jan avè m. M te fin manje yon grenn papay, ebyen jounen jodi a, mwen pran grenn nan mwen plante l, jounen jodi a la, si m ap kontwole m gen plis ke 20 papay sou pye sa la. Ò mwen fè moun kado ladan l. E gen lòt pye papay toujou, men mwen chwazi fè bèl pye papay sa ke mwen menm jounen jodi a m ap rekòlte. Mwen te kòmanse ap manje l, men lè m kòmanse fè legim avè l kounye a m wè lè m ouvè anndan l, anndan l jòn, mwen di kounye a m ap kite li mi pou mwen kapab manje papay. Papay bon pou sante nou, n ap jwenn bon jan vitamin ladan l. Mwen ankouraje nou. pataje videyo sa, abòne a chèn YouTube Vision Dèg Haïti a, epi plante, plante toutotan nou kapab. M plante papay, men ou pa oblije plante l, ou ka plante yon lòt bagay. Sa w jwenn nan, lè w fin manje yon melon, lè w fin manje yon papay, ou fin manje seriz la, pran grenn nan, simen l, ou fin manje tomat la, fè menm bagay la e gade w ap gade, w ap rekòlte. Depi w plante, fò w rekòlte. Ok? Mèsi, babay, a la pwochèn pou yon lòt videyo de motivasyon. Babay!